Bondye beni nou. Se zanmi w frè Erickson Estainvil. Donk, nou pase sou rezo a pou nou kapab kite kèlke mo de kourajman, ankourajman pou ou. Labib di konsa ke chak jou tan an li vin pi move. De jou a vini n ap avanse vè lafen. Vwala poukwa l di nan 1 Pyè 4 le vèsè 7, La fin de toutes choses est proche, soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. M pote 4 bagay pou ou pou kapab fè levanjil nan tan sa, fason tan sa ap devlope a. E si toutfwa ou pa veye 4 bagay sa, ou pap kapab fè levanjil. Èlmi an, l ap frape w atè. Se 4 bagay m ap pote pou ou, 4 konsèy pou w kapab fè fas kare avèk tan sa. Paske nou konnen ke il fo, depi nou pa jere tan an, tan an ap jere nou. Paske pa gen levanjil san siveyans. Fòk ou siveye. Vwala poukwa Labib di konsa ke Priye, veye. Donk, premye bagay pou kapab fè levanjil nan tan sa, pou kapab veye, premye a rele lògèy. Lògèy, Labib di konsa ke yon moun ki ògeye se yon moun ki pran pozisyon kont Bondye. Sa vle di se yon moun k ap goumen avèk Bondye. Donk, premye bagay ki kraze kretyen anndan legliz, se lògèy. Kisa lògèy la fè? Lògèy la fè wè san ou menm anyen pa bon. Si se pa ou menm ki dirije, sèvis pa bon. Si se pa ou menm ki preche, sèvis pa bon. Si se pa ou menm ki maestra, sèvis pa bon. Lògèy fè w wè ou odesi de tout moun. Lè w ògeye, li fè wè tout moun ki bò kote w yo anba w. Lè w ògeye, li fè w anvi domine moun. Lè w ògeye, ou pa pran konsèy. Lè w ògeye, se tout sa ke w di, se li k bon. Premye bagay pou veye nan tan sa, se lògèy. Nou jwenn sa nan 2 Kwonik 26, vèsè 16, 17. Mais lorsqu'il fut puissant, son cœur s'éleva pour le perdre, il pécha contre l'Éternel, son Dieu. Il entra dans le temple de l'Éternel pour brûler des parfums sur l'autel des parfums. Donk, tèks sa a, l ap pale de Ozyas. Labib di konsa, Ozyas, depi l tou timoun, Bondye etabli l pou wa pèp Izrayèl la. Labib di konsa, Ozyas, li dirije pèp la byen, tout sa fè mache byen, tout bagay li fè byen mache, li byen dirije pèp la dan la dwati. Arive on lè, Labib di konsa ke Ozyas fin etabli tout bagay nèt, bagay lagè, li etabli, epi misye te rich anpil. Epi l santi kè l vin anlve, l vin ranpli dògèy, e l antre nan tanp Senyè a pou l al ofri pafen. E nou konnen ke se sèlman sakrifikatè a ki gen dwa sa. Labib di konsa, misye vin ògeye de sa ke l genyen. Donk, premye bagay ki kraze yon kretyen, ki fè kretyen pa ka avanse nan levanjil, se lògèy. Ou konn wè depi moun nan konn chante, li ògeye. Li santi se sèl li menm ki konn chante. Depi w wè predikatè a Bondye itilize pou l kapab di de mo sou chè, li santi san li menm, depi se pa li k preche, predikasyon an pa bon. Sa rele lògèy. Lògèy lan, siti moun k ap dirije, moun ki lidè. W ap wè gen lidè ki tèlman ògeye, li pa janm pran konsèy nan men moun. Lògèy kraze w. Lògèy fè w wè se sèl ou menm ki enpòtan. Premye bagay pou w veye nan tan sa, pou w kapab fè levanjil, se lògèy. Veye lògèy. Dezyèm bagay pou veye, se lajan pou w kapab fè levanjil nan tan sa. Labib di konsa ke nan 1 Timote 6, le vèsè 10, car l'amour de l'argent c'est la racine de tous les maux. Sa vle di ke lajan se youn nan bagay ki fè kretyen pèdi tèt yo. E w ap wè moun nan dan legliz fè betiz pou lajan. W ap wè jèn fi anndan legliz, li panwi akòz de lajan, li drive kò l ba yon mesye marye. Akòz de lajan, plis ke l pa ka mete rad sou li, plis ke l pa kapab, li pa ka peye yon kay, li pran lajan nan men payen e l livre kò l avèk payen an. Poutèt kisa? Poutèt lajan. Youn nan bagay pou kapab veye nan tan sa, pou kapab fè levanjil se lajan. Lajan fè moun fè betiz. Lajan fè w drive kò w nan salte. Lè w gen lajan ankò, lajan kraze w. Lè w gen lajan ou pa bay moun enpòtans. Lè w gen lajan menm si moun nan bò kote w, ou gade tout moun, ou pa gade moun pou moun. Lè w gen lajan, ou pa atire moun sou ou. Lè w gen lajan, lè w fè yon byen pou yon moun, ou mache di sa. E Labib di konsa ke sa ke w bay avèk men goch, men dwat pa bezwen konnen l. Dezyèm bagay pou veye nan tan sa pou kapab fè levanjil se la, lajan. Lajan fè moun fè betiz anndan legliz. Si w se yon kretyen ou pa ka domine lògèy, ou pa ka domine lajan, vi espirityèl ou an je. Gen de moun ki al nan yon travay, e mèt travay la ofri l yon travay, e l ba l yon kondisyon, si w kapab fè travay sa, pou w fè travay sa, fòk ou fè kouche avè l, oubyen fòk w fè de bagay ki andeyò de levanjil la. W ap wè moun ap drive kò l, li oblije fè l pou l kapab gen lajan. Frèzesè, dezyèm bagay pou veye nan tan sa, pou kapab kenbe fèm nan tan sa, pou kapab fè volonte de Dye nan lafen dè tan sa, dezyèm bagay la se lajan. Premye a se lògèy. Dezyèm nan se lajan. Gen yon twazyèm ankò ki se fanm. Si se ou menm ki predikatè, pastè, lidè, youn nan bagay pou kretyen an domine nan tan sa, pou l kapab fè levanjil, il fo ke l domine fanm. Labib di konsa nan Eklezyas 7 vèsè 26, Et j'ai trouvé plus amer que la mort, la femme dont le cœur est un piège et un filet. Sa vle di, fanm nan se yon pyèj li ye. Filè a, se moun k ap peche. Sa vle di ke yon kretyen, depi w pa ka domine fanm, lavi espirityèl ou an je. Satan ledyab ap frape w atè. Paske youn nan rezon, lè Satan ledyab atake w nan lògèy, li wè l pa jwenn ou. L atake w nan lajan, li pa jwenn ou. Li pral atake w nan fanm. Paske fanm nan, se youn nan bagay ki lage anpil gran nèg atè. Anpil gwo nèg swa bishòp, trishòp, kòchòp, jan yo di l la, pwofèt, evanjelis. Depi w pa gen la prezans de Dye, depi w pa veye fanm, lavi w ap mal pase. Lavi espirityèl ap mal pase. Twazyèm bagay pou siveye, siveye fanm. Labib di konsa nan Jij 6, le vè, Jij, nan Jij 7, non 16, le vèsè 6 e 7, li di konsa ke Samson, Se yon nèg depi l nan vant. Depi misye nan vant, Letènèl chwazi misye. Misye fèt avèk yon pwisans. Labib di konsa, Letènèl di avèk manman Samson pou l pa janm koupe cheve nan tèt li. Samson gon fòs sou li. Samson pran lyon, li dechire bouch lyon. Samson, pa gen moun ki kapab kanpe devan Samson. Men kiyès ki pral lage Samson atè? Yon fanm. Ou menm kap gade m la, kit ou se pastè, evanjelis, mizisyen, predikatè, frèzesè, veye fanm. Fanm se youn nan viris Satan itilize pou l kapab jete anpil òm de Dye atè. Depi w pa ka domine fanm, ou pa dwe preche. Depi w pa ka domine fanm, ou pa dwe gen ministè. Paske èlmi an, L ap itilize menm fidèl ou pou l kapab lage w atè. Frèzesè, veye fanm. Se pa rayi mwen di yo pou rayi yo. Se pa bon mwen di yo pa bon. Men mwen vle di w konsa ke Satan ledyab, li itilize fanm anpil pou l kapab jete anpil òm de Dye. Lè w gade le grand David, Le grand David, fanm frape l atè. Frè e sè, devan peche pa gen fò. Devan peche pa gen yon de kesyon te konn priye. Yon sèl kondisyon pou w kapab reziste avèk peche, se kouri pou peche. Lè w wè peche, w pa bezwen ap di le sang de Jésus. Lè w wè peche, w pa bezwen ap lapriyè pou peche. Non, peche gen yon sèl remèd, se kouri pou peche. Depi w wè satan atake w nan lògèy li pa ka pran w, li atake w nan lajan. Depi w wè l pa ka fè w fè betiz pou lajan, l atake w nan fanm. E nou wè atravè de la Bib, fanm lage anpil gwo òm de Dye atè, òm de pwisan. Lè w gade Samson se yon nèg ki pwisan depi nan vant. Menm lyon Samson goumen chire bouch lyon. Samson touye plizyè moun Filisti. Men kiyès ki pral lage l atè? E Delila. Yon fanm ki pral lage l atè. Sa vle di, frè e sè, pou kapab fè levanjil nan tan sa, nan fen dè tan sa, il fo ke w veye fanm. Veye fanm, tout ti vis. Devan fanm pa gen fò. Se veye pou veye. Katriyèm bagay pou kapab fè levanjil nan fen tan sa. Yo rele sa amour de ce siècle. Se youn nan bagay ki kraze anndan legliz. Jounen jodi a, nou wè moun nan vin anndan levanjil. Li pa vini pou levanjil chanje l, men l vini pou l chanje levanjil la. Vwala poukwa w ap wè moun nan soti nan lemond, li vin konvèti, tout sa l jwenn nan lemond, li vin avè yo pou l kapab chanje levanjil la. E levanjil la, ou pa ka chanje levanjil la. Se levanjil la ki pou chanje w. Vwala poukwa Jezi Kris di konsa, se, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. A vle di ke si ou an Kris, ou se yon nouvèl kreyati. A vle di choz ke w te konn ap pwatike nan mond lan, ou pa kapab vini avè l nan levanjil la. Lè w vin nan levanjil la, ou pa vin nan levanjil la pou chanje levanjil la, men w vin nan levanjil la pou levanjil la chanje w, pou l transfòme w. Sa ke mond lan ofri nou ojoudi, nan tan syèk sa, ou pa ka pran pou vin fè levanjil. Jounen jodi a, se youn nan bagay ki kraze legliz anpil. Kisa l ye? Lè w gade w wè syèk prezan li chita anndan legliz. Lè w gade w wè kòman kretyen abiye, kretyen abiye menm jan avèk payen. Lè w gade yon kretyen, ou pa wè yon ladiferans. Kèl ladiferans? Pa gen okenn ladiferans. Lè w gade kretyen an, se menm jan avèk yon payen. Li abiye menm jan avèk yon payen. Li pale menm jan avèk yon payen. Choz payen itilize nan mond lan pou l bay èlmi an glwa, e se li kretyen donoji pran y ap itilize anndan legliz. Sa vle di ke pou w kapab fè levanjil nan tan sa, fòk ou kapab domine syèk prezan sa. Paske syèk prezan sa pote anpil bagay, anpil betiz. Syèk prezan sa, se li ki retire jèn yo anndan levanjil. Vwala poukwa ap wè, malgre jèn nan kretyen, li toujou ap tande mizik payen, li di w sa pa anyen. Si toutfwa w te konn tande Dad Junior, jounen jodi a w pa ka tande Dad Junior. Jounen jodi a w dwa ap tande Locha Remy, Delly Benson. Paske ou se yon nouvèl kreyati, ou pa kab kopye pou sou syèk prezan sa. Frè e sè, youn nan bagay pou kapab goumen pou fè levanjil nan tan sa, se syèk prezan, veye syèk prezan. Fòk ou domine l nan langaj, nan konpòteman, nan abiye, nan sa ke w posede. Bondye pa gen pwoblèm avèk sa ke nou posede. Men Bondye gen pwoblèm avèk bagay ki posede nou. Je reprends. Bondye pa gen pwoblèm avèk materyèl, avèk des choses nan mond lan ke nou itilize. Men li gen pwoblèm paske ke sa ke nou pran nan mond lan, li posede nou. E jounen jodi a, il fo ke nou fon la diferans antre kretyen e avèk payen. Nou pa ka fonksyone menm jan avèk payen an. Nou pa menm. Jounen jodi a, lè yon kretyen parèt nan yon maryaj, ou pa ka idantifye kretyen avèk payen an. Yo abiye menm jan, se menm syèk prezan an. Frèzesè, kat bagay pou kapab kanpe pou fè levanjil nan fen tan sa. Premye a se kisa? Ògèy, se pou domine lògèy. Dezyèm bagay pou domine ou kapab fè levanjil. Yo rele sa l'amour de l'argent. Twazyèm bagay, yo rele sa fanm. E katriyèm bagay, yo rele sa amour de ce siècle. Depi ou pa ka domine kat bagay sa yo, ou pa kapab fè levanjil. Èlmi an l ap pyetine w. Èlmi an l ap lage w atè. Paske èlmi an, se tou vid l ap chache nan nou pou l frape nou atè. Veye syèk prezan sa. Ke Bondye beni w, ke gras Senyè a kouvri w. Mwen priye ke Bondye ba w on sanm de materyèl, ke Bondye ba w entèlijans, ke Bondye ranpli w avèk gras li, pou l kapab fè w domine syèk prezan sa, pou l kapab fè w domine lajan, pou l kapab fè w domine fanm, pou l kapab fè w domine lògèy, ke Bondye fè w enb, ke laglwa de Dye klere w tout kote w pase, ke w domine yo, o non de Jezi Kris. Amèn.